Maryaj pa m, san kè sote, men pou genyen. Papa poko vin la wi. Sa k genyen? Ou pa t okouran ke jodi a fanmi mennaj mwen t ap vin fè reyinyon avè w? Fanmi mennaj? Wi, yo anba, m mèt fè yo antre? Antouka, fè yo antre non. An men dakò. Papa men moun yo wi. Sa se mennaj mwen. E mwen frè a. Sa se sè mennaj mwen, sa se frè mennaj mwen. Wi, sa e sè m, sa e gran frè m. Anben achita nou. Anben chita. Zanmi, kiyès ou ye? Misye se sa se fize. Men misye nèg mwen anpil. Misye pale fò men fò di manje anpil. This man! Wi, men misye toujou wè misye di nan. Donk se gran frè m nòmalman. Fò pale fò monchè. Se nèg ki gonfle anpil wi misye. Zanmi, ban m di w yon bagay. Wi. M se yon nèg ki trè sosyal. Wi, m wè sa. Ou renmen avèk pitit pa m nan? Premyèman. Fòk ou saj. Saj, oh m saj anpil, ou ka remake sa, m saj anpil. Dezyèmman, fòk ou pa konn manyen zam. Non, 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 misye pa manyen zam, m renmen misye anpil, m pa kite misye fè bagay sa, misye pa nan gang. E twazyèmman, fòk ou al legliz. Non, legliz e avan yo zoe, avan yo al nan bò, bò, bò. Bon, nan ki, sa legliz la tout fanm kaka sa yo. Ki bagay legliz la, se konprann dat chèche. Papa mwen eksplike. Papa la pou papa la pou papa la. Bagay dlo sou tande misye ap vin di a frèm. Ou prin dal chèche frèm. Touye boule m son ka se lè sa misye m fout plen moun dwa bal baz. Fout plen moun dwa bal. Lap dal mesye èske se pou prin dal chèche? Èske se pou prin dal chèche? Nope.